Ban m esplike w yon bagay. Si w bezwen al yon kote men ou pa konn wout la, epi w mande yon moun pou l mennen w. Men depi w monte machin nan, ou ensiste se kote w di moun nan fè a pou l fè. Si l di w ann fè adwat, ou di l non, ou panse se agoch ki chimen an. Nan ka sa a, sa w panse k ap rive? Enben se sa k pase nan majorite enstitisyon nou yo. Yo chaje ak wondonmon ki refize suiv moun k ap gide a malgre yo pa konn wout la. Yon bann moun ki gen foli chèf. Tande m. Li enpòtan pou n aprann suiv yon vizyon e n ap bezwen bati kouraj ak matirite pou n suiv yon lidè. Sa pa vle di n pa ka eksprime ide n oswa mande kont non. Men fòk nou aksepte suiv moun ki an tèt la, menm si gen defwa nou pa fin dakò a 100%. Se sa k fè li enpòtan pou n chwazi moun ki gen vizyon, pou n ka gen konfyans l ap ka mennen nou kote n vle ale a. Sa vle di pa chwazi moun pou mennen nou kote yo pa konnen. Men konsa tou, kalite ak kapasite moun k ap suiv yon lidè enpòtan anpil. Menm pèp la jwe yon wòl enpòtan paske yon pèp ki konn suiv ap non sèlman reklame yon bon lidè, men fòtifye moun li chwazi a. Nou bezwen plis moun ki vle travay pou reyalize yon vizyon menm si yo pa chèf. Men malerezman gen twòp moun ki gen foli chèf. Ti krik ti krak nou pre pou n revòlte. Nou mèt pa konnen ni konprann yon bagay, men se sa n vle a k pou fèt. Sa rann li difisil pou n jwenn moun mennen n kote n vle ale a. Petèt se sa k fè n pa gen bon lidè a wi, paske nou pa konn suiv. Gen karakteristik yon bon lidè. Pou w devlope yo, li enpòtan pou w suiv yon lòt moun k ap mete yo an pratik. Ou pa ka konnen san w pa aprann. Nan dyaspora a, mantalite a rete menm jan an. Ou ka remake nou chaje a CEO, prezidan ak direktè, men yo youn pa vo lòt. Ou mèt te met tout ansanm, yo pa ka kontribye 1000 dola pou ede Ayiti. Tande, sa k pi tris la, gen de moun, yo te mèt wè yon bagay ki ka sove Ayiti, si yo pa ka chèf ladan l, yo p ap ede. E sa k deside rantre a, se wòl chèf li vin jwe. Pa egzanp, yon moun wè yon gwoup ap travay, li di l renmen vizyon an. Kou l rantre, li vle fòk li chanje tout bagay. Li p ap travay pou l ede reyalize vizyon k te atire l la non, men pito li vle ranplase l pa vizyon pa l. Se sa k fè òganizasyon nan dyaspora yo pa ka grandi, yo chaje ak manm wondonmon k ap chofe ban, plenyen tout lasent jounen epi fè zen. Yo p ap fè anyen pou avanse òganizasyon an paske se pa yo k chèf. Yo inyore wòl pa yo pandan yo enpoze moun an tèt la fè travay li. Ou konn tande yo di, lè ou gen twòp chèf san sòlda, sa w ap fè a p ap mache? Enben, se nan sa nou pran. Nou pa gen ase sòlda. Gen nan yo ki pito pran menm ide a, al kòmanse bagay pa yo jis pou yo ka chèf. San yo pa reyalize menm bagay la pral rive yo. Yo p ap jwenn sòlda. E yon chèf san sòlda pa kanpe sou anyen. Tandike yon bon sòlda ki kanpe dèyè yon lidè e k travay pou l reyalize yon vizyon, s on gwo zafè. Antouka, ou konnen m pa janm ban n pwoblèm san solisyon. Pou n solisyone pwoblèm sa a, ann devlope bon lidè. E yo di, pou w vin yon bon lidè, fòk ou ka suiv yon bon lidè. Lè w antre nan yon ekip, chache byen konprann vizyon an epi travay pou ranfòse l anvan w mande chanje l. Ann aprann timoun nou yo travay ann ekip pou yo ka konprann chak moun gen wòl yo e se pa pote non chèf k ap fè yo enpòtan. Si se pa sa ekip la ap mal mache. Imajine w si atakan an deside se defans li vle jwe, kiyès k ap fè gòl pou ekip la? Ann montre jèn yo se pa tit la k fè moun nan, men se moun nan k fè tit la apati de pèfòmans li ak sa l reyalize. Yon lame san sòlda p ap ka genyen batay. Lè chak moun jwe wòl yo, sa pèmèt nou rive ansanm e glwa ak siksè a ap pou tout moun, pa sèlman pou chèf la. Lè yon ekip chanpyon, koup la se pou tout ekip la. Ann chache ranfòse ak fòtifye lidè nou yo anvan nou ranplase yo. Nou pa oblije tout tan nan yon dechoukay. Se pa nan politik sèlman k gen dechoukay non. Menm nan legliz gen dechoukay. Li lè pou dechoukay la fini, pou travay bati peyi nou an ka kòmanse. Non pa m se Marlie, mwen s on anbasadè lespwa pou Ayiti.